Gen bagay. Gen bagay, gen bagay, gen bagay. Wè monchè l chaje bagay. Gen bagay. Sa k ap fèt tout moun, se Richa Magin ki tounen avèk yon lòt videyo pou nou, yon lòt diferan pou videyo pou. So jodi a mwen pote yon lòt videyo pou ou guys. Videyo m pote pou nou an la, se yon videyo de siklòn k ap genyen nan Florida. M kwè tout moun ki rete nan Florida yo ap konn sa paske yo anonse l nan news. So m kwè n ap konn sa. So guys, pa jwe avèk sa. So jodi a mwen m pote yon rekòmandasyon pou nou jodi a pou m esplike nou kisa ki ka ede nou nan siklòn nan. Pa pran sa pou jwèt, vin nou kontinye gade videyo sa avèk Richa Magin. Avan kontinye gade videyo sa, pa bliye pou abòne sou chanèl la ou subscribe, like, kòmante. So guys, vin nou kontinye gade videyo sa avèk Richa Ma epi boom. Ok guys, so vin nou kòmanse. So, siklòn nan pral vini guys, pou moun ki rete anba yo. Moun ki rete anba yo, si nou gen kay nou gen vit, yes, nou dwe bare vit la avèk planch. Se sa mwen moun bò kote m ap fè. So, mwen pa rete anba, mwen rete anlè guys. So, yes, bare vit yo e nou ka like, rete safe. So, nou dwe bare vit yo, paske nou pa konnen ki jan, ki kalite van l ap gen, ki jan van ap vini, loray, tout bagay sa yo, nou dwe bare vit yo e nou ka rete safe. So guys, pou manje, pa achte manje ki pa ka rete, like, ki pa ka rete san frijidè. Achte manje like pen, manba, sa yo pa bezwen frijidè. Achte bagay ki pa bezwen frijidè pou yo rete, chips. Menm si sa li pa fè anpil jou guys, n ap gentan rete nou si nou pa manje diri. M konnen gen moun ki pa ka rete san manje diri, but li pa fè anpil jou pase sa. So, yes, achte bagay ke frijidè, achte bagay ke frijidè, ki pa bezwen frijidè. So, pou dlo guys, nou dwe gen anpil, nou dwe gen anpil dlo lakay nou, paske dlo, mwen m gentan gen ti dlo m la, te m pran ti dlo. Paske dlo se tout bagay guys, menm si w pa manje, fò w bwè dlo. So yes, nou dwe gen anpil sa lakay nou, paske nou pa konnen ki jan van ka ye, l ka kase kouran yo, fil kouran yo, nou pa ka gen, nou ka pa gen kouran, nou ka pa, epi depi nou pa gen kouran, epi pou bathroom, sa, m pa pale de li, paske m pa konnen pou bathroom, paske si pa gen kouran, m pa kwè si bathroom nan ap travay, but, yes, m gon bagay pou m pale de sa. Nou ka like, si nou, si gen moun ki gen gwo tub, like, bon, men moun gen gwo tub, clean gwo tub, nou ka clean gwo tub la byen. Lè nou clean li epi bouche tou an, pou dlo byen sot pase, pase antre a, epi bouche l epi plen dlo, e l ap ede nou pou nou flush bathroom nou. Lè nou bezwen flush bathroom nou. So, l ap ede nou. So, pou dlo, dlo a nou dwe gen anpil, sa lakay nou, nou dwe gen anpil. Epi gen moun tou ki ka gen gaz, ki ka gen gaz. Pou nou prepare gaz, guys. Pou nou prepare gaz, guys. Ok. Yes. Epi, lè nou prepare gaz, apre siklòn nan, ka pa gen kouran, moun yo ka pa ranje kouran, e nou ka use gaz la nan dèlko. So, pou moun ki gen dèlko yo. So, mwen menm, mwen pa gen dèlko, but, so, m pa konnen si yo pral achte dèlko jodi an. M pa konnen paske l pa twò lontan, paske siklòn nan ap vini lendi. Mwen panse paske m t ap gade news lan, e lekòl mwen an tou. Epi pou moun ki pa, kay yo pa asire, pou yo chache kote ki gen shelter. Si gen moun ki, si w pa konn, si gen moun k ap gade videyo a ki pa konn sa k rele shelter, shelter se yon bagay ke yo sipòte w, se yon kote yo sipòte w, yon kote ki gen anlè, yon kote ki plis pwoteje, ke ou ka ale la, yo ka ba w kote pou dòmi, like, m ka di lekòl, lekòl mwen an ap gen shelter ladan, so, gen lekòl k ap gen shelter, e gen lekòl ki pa byen tou. So, depi yon lekòl pa gen mach eskalye, pa gen anlè ladan, li pa ka fè shelter. So, se lekòl ki gen anlè, ki ka fè shelter. Lekòl mwen an gen anlè, so gen shelter ladan. Make sure w ale nan Google, make shelter, ki kote ki gen shelter, adrès, epi pou ale nan shelter. E m kwè videyo sa ap ede nou, guys. So, yes. Guys, epi prepare dòmi dous ou, prepare lenn ou, prepare tout afè w. E pa lè, gen moun ki Sen Toma, se lè bagay la vini, se lè sa y ap di, oh, si m te konnen, si m te konnen tèl bagay, non cheri. Yo te gentan anonse, m kwè yo anonse bagay sa lontan sa. Pou moun ta fè tèt ladan. So, ok? So guys, se ti videyo sa m te pote pou nou. Pa bliye si nou renmen videyo sa pou nou abòne, like li, epi share li avèk yon lòt zanmi, share li sou Facebook ou sou tout social media ou. So yes, guys, wè nou ka wè, sa m ap gade la, yon moun k ap pran yon nechèl pou l ale kloure, epi l rete anlè wi, pou l kloure vit li anlè. Se sa m ap gade lòt bò a, sa fè je m isi. So, guys, mèsi, mèsi paske w te gade videyo sa. M swete w enjoy videyo sa avèk Richama Gang e videyo sa va ede w. Avèk Richama Gang, si w ta gen yon kesyon, pa bliye pou poze m li anba videyo a e m ap reponn li. So, mèsi, mèsi.